Bonsoir ou bonjou tout moun, sa depan de lè w gade ti videyo sa, jan w remake l lan, jan w kap remake l lan se Wilno ki avèk ou yon fwa ankò pou yon lòt ti videyo, kòm ou konnen deja se toujou yon plezi pou mwen a chak fwa mwen jwenn chans pou mwen fè sa. Jodi an, ti videyo m nan baze plis sou yon konsèy ke mwen vle bay ansanm avèk tout gason ke, kisa l ye? Pa janm chèche konprann fanm. Pa pèdi tan w fè sa paske ou pa pa rive fè sa. Ou pa pa rive konprann yo. Paske fanm an swa pa konprann tèt yo, kòman w pral fè konprann yo ou menm? M t ap tande yon istwa ke 2 mesye ki nan yon konvèzasyon kote yonn ap di lòt, poukisa m wè biwo w toujou chèche chaje foto madanm ou, yon bagay konsa. Epi lòt la ap reponn li di l ke mwen mete foto madanm mwen nan biwo m konsa pou lè m gen yon pwoblèm nan ofisina a pou m konnen ke pi gwo pwoblèm ke m te ka genyen nan vi m se madanm mwen, m chèche viv ansanm avè l, m afwonte l, donk pa gen lòt pwoblèm ki ka parèt anfas mwen ke m pa ka, m pa ka fè fas ansanm avè l. M pa ka simonte l. Donk, se yon fason pou montre ke, m pa pral di fanm an swa se yon pwoblèm non, men nou prèske yon bagay konsa. Kòman w vle yon moun leve, jis leve, ou wè l pa d'humeur, li pa de bonne humeur, sa l genyen, li pa gen anyen. Èske l ap panse yon bagay? Èske w gen yon bagay ki rive w? Non. Tout sa w di l, li di w non. Donk, li jis pa santi l byen. E lè sa w wè moun nan sou kont, li anvi fache. Menm si pa gen bagay la, fò l envante l pou l ka fache. Donk, se yon bagay tou natirèl ki nan nou menm. Depi lemonn è mond, li te konsa. Se pa kounye a l vin egziste. Mande manman w oubyen grann ou, w ap tande sa l ap di w. Donk, se yon bagay tou natirèl ki nan nou menm. Si nou te ka chanje l, nou t ap chanje l deja. Nou pa ka chanje l. E sa k fè mwen di w pa chèche konprann. Kant ou renmen moun nan, donk l'amour supporte tout, w ap eseye viv ansanm avè l. Pati ansanm avè yon fanm la, di cheri, gen yon moun mande m danse la, èske m ka al danse avè l? L ap di w wi. Ou menm leve w al danse vre. Ou mèt tou kwè m, se pa tou kite w nan bal la. Kan w rive lakay la, gen yon bonm k ap eklate. Oubyen si l pa tou al met rad ou deyò pou ou tou de vin jwenn mwen, dan se chans. Donk, se yon fason pou m di w, dèfwa li di w fò w di vi non. Gen wi l di w se non l vle di w, gen non l di w se wi l di w. Donk, se yon fason pou mwen di w ke nou pale nan sans kontrè dèfwa. Pou w viv ansanm avèk moun nan, dèfwa ou oblije di vi non pou w ap devine, o, dèyè wi sa a gen yon non, oubyen dèyè non sa a gen yon wi. Ou konprann? Ou fache ansanm avè m nan tout sa w fè pou jere sa ou wè li pa sou sa. Kon w bay vag li di w wi dè sa w te ye ou te ka kreye yon lòt mwayen pou sa te pase yon bagay konsa. W ap pale ansanm avè l li di w wa ou mèt al lakay ou bagay sa yo kwè dèk. Al lakay ou l ap di w konsa se afè w te bezwen al regle yon bagay konsa. Sa vle di w te dwe ret la. Di moun nan cheri ou ka soti ansanm avè l, li di w non w ale. Enben m mèt ale. Li di w ou mèt ale. Excuse moi. Kon w fin ale, l ap di w wi ou te gen lòt randevou, se sa k fè m pa ale, ou pa rete ansanm avè m. Yon bagay konsa. Se yon fason pou mwen di w ke menm nou menm nou pa ka konprann tèt nou. Se menm nou n ap soufri de sa.